sa Square li ye. Pou kote m sot la, pou sa m sot pase la, yeah. Madan Kwèdèk! Nou genlè pa la, nou genlè pa renmen moun la. Fèt la pita, m pa konnen non. Pou kote m sot la, pou presyon m sot pran la, yeah. Si m te mouri, m pa t ap ka jwi konsa, m pa t ap ka jwi. Si m te mouri, m pa t ap souri konsa, m pa t ap souri. Si m te mouri. Madan Kwèdèk! Oh, kòman w ye la? Byen, ou menm? Oh, dat m pa wè w. Non, fòk nou la. Ki bon kote w la jodi an? Ah, n ap bwè gwòg tou, ou konnen. Nou pase wè Kwèdèk lan kay la. Oh, kòm li pa la, m te byen bezwen nou la. Sa w te bezwen nou, sa w genyen? Ah. Ou konn kòman nèg la ye. Sa fè 2 fwa li vin lakay la tou cho tou koupe, m pa konn kote l soti. Epi li rive di mwen ke li kòmanse, li kouche, oh, misye fatige, li pral fè yon ti kouche. So kounye a, m rive anndan e gouyad, chela, ou dous, chela ou dis, chela ou dat. Kwèdèk deranje, Kwèdèk pa t konsa non. Sa k pase Kwèdèk menm? Kòm e zanmi l nou ye. Ah, misye plis zanmi l pase mwen. Non, ou tou pran, ou tou wè pran pou li. Non, non. Non, ou tou wè pran pou li. Se pa kwè, ou p ap kwè m. Ou p ap kwè m paske m konnen misye, li pa nan bagay sa yo. Li pa nan Sa k nève m nan, se jan l ap bay gouyad m jwenn yo wi. E sa k pi nève m nan. Sa yon pwoblèm li ye. Antoulèka, lè misye vini, m ap pale avèk misye paske. Non, fò nou pale avè l paske m vrèman nève. Paske fò misye ka jere relasyon an. Non, li nève m wi, li vrèman nève m. Tout jounen n ap dòmi, se yon sèl moun, yon sèl moun n ap pede rele wi. E pa nèg yo nan kay la. Atis. Kòman nou ye la, mesye? Nou la bèl moman wi. Oh! Ap byen pase la? Kote w sot bay la? Oh! Lage, lage. Sa n ap fè la, atis? Ah, nou poze. Nou menm pa nou apa? Ah, nèg la, ou konnen. Gade kòman nèg yo fre, mesye. Nèg te fè yon rive Dubaï, man. Hein? Nèg te fè yon rive Dubaï, e sa k fè w pa renmen. Oh, ou te Dubaï? Mesye, ou kote m bezwen ale, papa? Granmoun, pil lajan, patnè, m rive lòt bò sa. Ah, serye? Pil depans, patnè. M depanse nenpòt 20 000 dola m al lòt bò. Bagay serye? Ah, de wè m di monchè. Ok. Kòman nou ye la menm? Nou la, nou la. M ka pran ti chita la? Ou mèt chita, ou mèt chita, apa. Oy! Mon nonm, kote w sot la menm? Ou sot kay Chela? Ah, cheri, m pa kwè, e pa le moman pou w ap vin ak bagay Chela sa non, m p ap ba w manti. Bagay sa, anyway, kòm m pa konn ki bagay Chela w ap pale a, si m gen zanmi m ki vin kote m la, m pa kwè kounye a se de bagay. M gentan esplike bagay la. Mwen konn bagay yo deja, alò. Ah, tout bagay gentan pale, granmoun. Bagay la twòp pou mwen. Tout bagay gentan pale, menn. Kisa, mesye? Oh, bon, Chela, patnè m, chak jou ap pikad, pikad, ki pa bon menm. Si w gen madanm ou, fò w ka jere relasyon ak madanm ou. Paske l nève m, m oblije gen yon moun pale de ou. Li nève m. Fò w fè menm jan avè nou, mwen, nou menm la, se sèl madanm nou nou konnen, nou pa nan lòt fanm menm. Ou pa ka nan Chela, Chela, m konnen se Ayiti ki gen diri Chela, ki afè Chela, Chela w ap pale la menm. Jere, jere fwa w menm. Pale pa ka ale konsa non granmoun. An. Mesye, m fèk parèt la, m byen kontan m wè nou la. Nou tcheke m la, m byen kontan m wè nou. Men m pa kwè tankou, kisa, sa madanm nan di nou menm? Ah, m tande wè chak swa lè w gen afè de pikad, pikad w ap bay menn, pikad ki pa bon menn. Epi madanm nan pa bezwen, madanm nan bezwen sèvis, li pa ka jwenn sèvis, se sa l ap di la menn. M pa kwè Kwèdèk nan bagay sa. Ou p ap janm kwè. Ah. Wi de ou vin la e manje sèlman ou pale. Ou p ap janm kwè. Bon m di w ti pawòl. M pa kwè, m pa, Kwèdèk twò bon moun avè w. Lè nou nan baz, n ap bwè kleren, nou, n ap ofri l kleren, li di w pa vle. M pa kwè pou tèt Chela l pral fè sa. Men next time lè l ap fè l, m ap pran videyo kite pou ou. Mesye, an nou alèz mesye. Eski nan, bon, kòm mwen madanm nan di m konsa ke l tande m ap gouye, li wè m ap gouye, l tande m ap di bagay Chela, Chela, m pa janm gen okenn ide de kisa l ap pale. Jiska prezan m ap pale avè nou la, m pa konn de kisa l ap pale. Ok, si madanm nan te gen videyo, ok, pou l ta moutre kote l ap, m ap di Chela, m ap di Chela, m ap sesi, m ap sesi, petèt m te ka yon ti jan bagay, but tout moun konn fè rèv, mesye. Tout moun konn fè rèv. Ah, se nan rèv. E yon rèv. M pa konnen, m pa konnen. E sa m ap di w la la. Ou sa vle di m fou? Èske w pa konn fè rèv? Tout moun fè rèv, monchè. Enben ok, bon. Oh. Sa vle di si l nan rèv m fou? Non, se pa yon kesyon de ou fou non cheri, but li jis pa, konprann, pa gen rezon pou l rive jis la. Pa gen rezon pou l rive jis la. Baby an di, m anndan, m ap dòmi. E ou tande m ap kite yon lòt nèg. Oh! Kay kraze. Oh! Kay kraze. Ok. Ou ap kite yon lòt nèg. Bon ou fè l pou w ka santi sa m santi an. E pou kesyon de santi sa m santi, mwen menm sa w di a la, jiska prezan se ou menm k ap pale, mwen menm pa gen okenn prèv ki di konsa ke m t ap gouye vre, m t ap rele Sheila, m t ap desi sa, bon, kiyès ki Sheila? Kounye a w ap di m pou w ta anndan, ou t ap site non lòt nèg? Ba, ba, ba. Men byen konsa pou w ka wè ke sa m t ap di lan. M ap fè videyo nèg sa. M pa kwè nèg ap fè sa. Non, ou p ap kwè. M pa kwè. Ou p ap kwè. Asireman w konn fè l tou. Mwen menm, kote m gentan. M pa kwè. Dòmi sou, m leve sou. M pa kwè. E sa n ap di madanm nan la? Mezanmi. Nou pa kwè. Ebyen ok. Pale, granmoun toujou di w, pale anvi kyè de moun ki fèt. M ap pran videyo next time. Ah monchè, ti tèt zen an twò près pou mwen papa, m pa ka rete nan papa, mwen m lage wi. M ap mete nou deyò. Wap kite nèg la pale wi. Ebyen ok. N ale pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ay, kouraj. Kouraj, wi map pran kouraj. Mesye, mesye, nou byen jere wi. Pitiye jèn gason nou ye. Ah nou jere wi. Mesye, yo, m pa konn sa k pase non men, ti fanm nan genlè pran tèt mwen vre menn. Yo, m nan dòmi vrèman vre menn, madanm nan ap di m konsa, li fè m pran tan. E lè m pran tan an m tounen boulèt chanm mesye, m nan rèv la tout bon mesye. M anraje. Gen de kote w pa fè rèv. E pa, monchè, lè n ap fè rèv nou pa konnen. Sonje pou w pa reve. Granmoun pa kache de sa, bouch mwen manke chape. Hein? Bouch mwen manke chape. Ou ta pral di se vre? Ah mesye, nou pa t ap, nou pa t ap, nou pa t ap, nou pa t ap, sou nou tout espwa m ye mesye. Non monchè, pwoblèm ki gen an se erè w fè a. Kisa? Ou konnen ti koulèv pa mal pou sezi. Non, kounye a sa k pase mesye, fò m fon jan m jere sa. Fò m jere sa paske, yo, ou pa konn sa k pase menm, ti fanm nan pran tèt mwen, m ap plede site non manzè nan dòmi menm. Ah, de tout fason menn, fèt la pral kòmanse, toujou pale a madanm ou pou l kite ti diri Chela pou nou. Ebyen ok. Pa gen danje non men, nou kontan wè w wi men. Ebyen ok mesye. Jere madanm ou men. Toujou jere m konsa. Ah monchè. Nenpòt lè l ta rele nou mesye, just di nou pa konn bagay sa, ou konn lè m ap hang out ansanm avèk nou. Ou konn nou pa konn ki moun, nou pa janm tande moun bay de Nou pap lage w anba latè monchè. Pa gen danje patnè m. Depi nou pa manje kalalou, bagay la pap pale. Egzakteman. Men pafwa depi l pa ban m manje, m ap fè l konnen toujou pale avè l. Ou pa konprann? Pale avè l pou l ka jere nou. Ebyen ok. Ou konnen m anba grenn. Wè, ou pran grenn. Ya. An bon ok. Ebyen ok mesi. Ya, salye, di madanm nan. Yeah. Be careful. Ebyen ok, bye. Yeah. E Kwèdèk! Hein? E an palan de sa piti, jere, jere sa wi. Kisa? Jere, jere bagay rèv la wi. Jere bagay rèv la paske dam nan renmen w. Kote bagay sa rive, ou wè si l pa t renmen w, e kote w nou vin la, si l pa t renmen w li pa t ap di nou sa. Li pa t ap janm di nou bagay konsa monchè. Li t ap annik plap li kite w. Ou konn jan fi ye. Sa pase, sa pase nenpòt 2 fwa mesye. Non, non, fò w jere sa. Jere. Ebyen ok mesi. Jere. Jere sa. Paske dam nan yon bon dam li ye, menm si nou menm nou nan ti ba. Ebyen ok mesi. Ah, bon, ok. Respè, respè. Alèz, yeah. Ok, yeah. Ah, yeah. Ou pa konn sa demen ap pote?